Le numéro de Jésus se 202 m kwè. Wi men l ap sone. Wi alo Jezi. Wi se bwa nan kè. Wi nou la wi n ap lite. Ah peyi a pa bon menm, peyi a pa bon menm. Wi fò m byen di w Jovenel pa ale a non. Wi gaz menm se pa pale w pa ka jwenn sa menm. Se nan goumen kout pwen kalòt. Peyi a vin pi di. Otrejou m wè w te bay yon ti lapli. Ay pwoblèm, pwoblèm, pa gen dlo. Wi Jezi. Enben wi, se plent on, sa m ap di konsa Jezi, se plent on pastè m vin pote w. Wi je. Monchè se Jakòb, li di jwe bòlèt pase ki. Epi l ap pale an lang sou chè. Èske ou wè sa bon Jezi? Èske ou resevwa sa yo? Wi pwoblèm. Adje. Si yo vle pastè tou wi. Wi Jezi, si yo pastè, ebyen mwen menm m ka pastè tou sa w wè. An bon, ou prèske vini. Pwoblèm. Enben gen anpil moun ki pa pral nan syèl pa Jezi. Wi, paske yo pa prepare vre. Bon ti jèn yo danse rabòday pase lyon. Pwoblèm Jezi. Sa di ou prèske vini ou nan wout. Pou m mache di moun yo w ap vini. Enben wi Jezi m ap fè sa. Tchè. Ok Jezi, enben n ap tande ankò. Peyi a vin pi di wi. Bon si w vini Jezi w ap tchwipe ou ka pa vin ankò. Ou ka tou retounen. Paske peyi a twò di. Diri moute. Yon sèl bagay ou jwenn fasil, sèl tèt lam nan. Wi je. An bon ok m ale. Wi. Ok Jezi. Wi. Hey, wi Jezi w ap vini ou vre. Enben m ap prepare m. E sa m ap retire m nan tout peche. Ok. Atè Jezi pral vini nou tande. A nou p ap kite peche. Nou toujou nan tout salte. Sa m ap di nou la se verite wi. N ap konprann.